W ap peye pou sa, pitit gason m nan. Lè w pa regle sa, w ap peye tèt pa w, w ap ba yon moun oubyen w menm ou pase. Yo di w konsa, men ki lè w ap vin peye kontra a. Si w pa vin peye, si w kite dat la pase, ou pa vin peye kontra a. Hello guys, e jan nou konnen deja, e nou sou Erol Micro Show, e jan ke mwen menm mwen konn abitye fèl deja, e m toujou ap vizite e tout ougan, e non sèlman vizite ougan, e m toujou akonpanye moun tou ki vin resevwa kondisyon. Enben jodi a la nou vin akonpanye, m pa di se moun ki vin resevwa kondisyon, men se son de moun ke m te akonpanye deja, donk yo vin peye kondisyon. Genyen ki pote bèf, genyen ki pote lòt bagay, genyen ki pote tout kalite bagay pou yo vin peye kondisyon. Enben, nou pral pale avèk moun sa yo la, youn pa youn, enben pou nou wè kòman sa ye. Gran frè pa m, e jan w ap gade la la, nou sot fè ti pale avèk moun yo deyò a. Nou jwenn gen de moun ki soti Okap, gen de moun tou te fè kondisyon pou yo deja, yo vin bay bèf. Nou wè plen bèf deyò a, moun yo menm yo vin peye kondisyon. Sa vle di sa, e sa montre ke lakou a, nou fè bon travay nan lakou a, se sa? O, men gason, nou konnen lakou a fè bon travay wi. Sa m di konsa gason. Byen, byen, lakou a fè bon travay. Donk, e moun sa yo yo menm ki vin pote bèf la, donk mwen menm kesyon m ta renmen poze, si tout fwa moun sa yo yo menm yo pa t pote bèf la, kisa k t ap pase avèk kondisyon moun sa yo te pran? Tande byen sa m ap di w la byen. Alò sa se pwoblèm pa moun nan li menm. Paske imajine w gason m, si w vin pran yon kontra lajan, ou jwenn lajan an, dat la rive ou pa vin peye. Se vi w pa bezwen. Ou konprann mwen byen? Isi a nou pa travay konsa non, nou pa p rele w. Nou vin di w vin peye, epi ou pa vin pa peye. Sèlman ou gentan konnen kontra bèf la, depi avan ou fè kontra nou siyen kontra pou ou devan kondisyon dyab la, yo di w konsa, men ki lè w ap vin peye kontra a. Si w pa vin peye, si w kite dat la pase, ou pa vin peye kontra a, w ap peye pou sa, pitit gason m nan. Lè w pa regle sa, w ap peye tèt pa w, w ap ba yon moun oubyen ou menm ou pase. Ok, bon, se byen. Bon, mwen menm depi yè, m nan lakou isit la, m te bezwen pale avè w, byen ke w potko gen tan pou w te resevwa m. E m wè gen anpil bagay ki t ap fèt nan lakou a, m wè te gen yon bèf ki te mare, y ap ba bèf la kleren. Èske sa se kondisyon dyab la? Paske bèf sa se moun yo ki pote li, oubyen tou se nou menm ki chwazi ba bèf la kleren? Sa se kondisyon dyab la wi, pitit gason. Paske dèfwa bèf yo konn vini, nou menm nou pa ka ba w manti, bèf yo konn vini, yo konn vodou. Dabò, moun ki konn rit vodou a, menm si w pa t, ou te fèt Etazini, ou te fèt kèlkeswa kote ou ye a, oubyen si w konn vin Ayiti, ou te fèt Ayiti oubyen tan lòt bò, ou konnen de w ap bay bèf la, si bèf la yon ti jan, ou fò w ba l kleren pou l poze l. Ok, men gen moun tou ki di m yo pote lajan la tou, men èske lajan sa se kòb kondisyon yo vin peye oubyen m pa konprann? Dabò gason m, depi ouvriye a travay fò l manje, se pa sa? Men piske si m te travay pou yo, travay yo soti byen, fò yo vin peye kondisyon an. Fò yo vin peye kondisyon an. Men gon pakèt moun deyò a la, gon pakèt moun deyò a. Wi, gen anpil moun deyò a gason m. Pase kontra dyab la, se 21 mas li ye. Chak 21 mas, nou bay 21 bèf. Te mèt te gen 50 bèf, nou bay 21 an devan. Sa vle di pifò moun ki deyò la, se son de moun ki vin remèsye. Se moun ki vin remèsye. Piske nou bay, n ap bay, n ap bay 4, 7 bèf la. N ap bay 7 bèf la nan bitasyon sa la. Rès bèf yo, nou gen pou n al bay yo nan gran santral la. Nan gran santral la. Nou gen pou wè 7 bèf la deyò a bitasyon. Bon, ou bay kondisyon la tou oubyen se sèlman nan gran santral la nou bay? Non, isi a la nou pa bay kondisyon. Isi a nou resevwa kondisyon. Sa e nan kabinè ou ye gason. Ok. Nou resevwa kondisyon men nou pa ka bay kondisyon la. E manje sa yo k la, èske ou ka fè yon ti pale nou de yo? Sa se kabrit, sa e tèt kabrit, sa e moun ki te vin remèsye. Ay manje sa yo, nou mete, moun yo gentan fin manje men sa yo nou gen pou nou depoze yo devan dyab la, e pa dyab la yo ye. Tout manje sa yo moun ki pote yo, e lajan sa yo menm? Èske yo gen moun k ap vin chache yo? Wi, non, non, lajan sa yo pral devan dyab la nan gran kabinè santral la, devan dyab la dirèk, gason. Men yo toujou di dyab pa bezwen lajan, dyab la se san l bezwen. Ah, dyab la pa bezwen lajan, men tande gason. M konprann sa w di a, men li menm lajan. Li menm, e kòman dyab la fè bay moun lajan? Si l pa bezwen lajan. Non, men dyab. Ebyen, menm lajan sa k vin la gason m, ka gon lòt moun ki bezwen yon kontra, se nan menm lajan sa yo ba li pou l fè kontra pa l la, epi li menm l ap vin peye. Se konsa. Ah, ok, se paske m konn tande yo di dyab pa bezwen lajan, dyab se san, ou pa janm fin peye dyab ak lajan vre, se sesi, se sela. Ou pa fin peye dyab ak lajan, sa se manti gason m. Sa se ansyen yo ki di sa. Si w al sou yon nonm ankò ki di w konsa wi, dyab pa konn bezwen lajan, dyab la pa bezwen lajan pou li menm, men l bezwen lajan pou l ba yon lòt moun. ki bezwen, ki nan nesesite. Pou l bay yon lòt moun. Ki nan nesesite. Men apa de lajan, paske pifò moun ki vin peye yo deyò a, yo pote bèf, yo vin remèsye. Men e lòt travay, tankou moun ki bezwen ranje maryaj yo, maladi, èske gen moun deyò a ki vini pou sa tou? Wi, w ap gad deyò, w ap wè gon fanm ki a de pitit. Li ta pral fè yon premye marasa, yo ta pral ba l fè yon operasyon a rete Ayiti. Men byen ke yo te gentan mande yon bann lajan pou yo te fè operasyon an, yo pa t ka fè operasyon an gason m. Ebyen, pandan fi a te kouche sou kabann lopital, yo te vin kote nou, sa yo te fè yon chapit. Ebyen, nou te di yo konsa, yo pa bezwen kraze kò yo, n ap fè fi a fè pitit la. Epi nou fè sa nou gen pou nou fè, nou te voye yo al nan lopital la, fi a fè pitit la san operasyon, men li vin la avèk de pitit la kenbe nan men l. Bon, mwen menm kòm mwen, mwen wè ak de zye m, se pa moun k ap di m, m wè tout moun ki vin peye, e sa vle di donk ou fè bon travay. Se pa mwen k di l, bon se sa m wè, e se sa tou moun yo pral wè nan videyo a. Donk, ou konnen tou gen anpil ougan andeyò a k ap vòlè lajan moun, manje lajan moun pou granmesi. Ki dènye mesaj w ap kite pou tout moun ki pral gade videyo sa e ki mesaj tou w ap kite ba ougan sa yo tou k ap mache vòlè? Bon, mwen menm, m pa konn chat nan makout. Byen ke m konnen gen anpil moun ki travay sou non m. Men, yon sèl bagay m ap di tout moun nèt, si w ap rele ougan Reynold, w ap rele sou apèl videyo. Si w wè moun nan pou rele yo pa pran apèl videyo a, pa travay. Paske rezo a frajil nan moman an la. M pa kritike moun ki nan peyi etranje k ap pran nan move kou yo. Paske gen ladan yo k pa fèt Ayiti. Tande byen vit gason m. Gen ladan yo k pa fèt Ayiti, gen ladan yo k fèt aletranje. Yo te gen papa yo ki te fèt Ayiti, papa yo konn ap pale yo de vodou. Piske yo wè yon nèg la fè yon grimas sou entènèt la, yo tou pran l, yo gentan konnen l ka fè isit, li ka fè lòt bò. Ebyen nou menm nou pa vann chat nan makout. Gen anpil moun tou k ap pale mal de nou paske nou konnen sa egziste. Depi w sou rit sa, kèlkeswa moun ou te ka ye a, fò gen moun ki pou pale byen pou ou, fò gen moun ki pou pale mal pou ou. Nou pa nwi de sa. Men sa, men kondisyon an. Sa se moun ki te travay, moun ki te pase mizè, ki vin peye. Ou konprann mwen byen? Ebyen men kondisyon frè a, men kondisyon dyab la, men bèf yo deyò a. Nou wè yo a de je nou, nou wè pèp la, nou wè moun ki la. E nou ka poze moun yo kesyon, kòman yo panse, kisa yo panse de ougan Reynold. Enben pa gen pwoblèm, ougan Reynold, mèsi anpil paske w te aksepte nou la. Enben mèsi pitit gason m. Dakò.